Wep wep tout alfa, sa k ap fèt? Jodi a m vini yon nouvo videyo pou ou si ou man ka enterese w. M souvan jwenn nèg ki ekri m ki di m konsa Enèji Alfa, chak fi mwen apwoche yo toujou fè m malonèt. Ebyen mesye m kapab di w videyo sa se pou ou paske m vini ak yon teknik pou w apwoche yon fi pou l pa jwenn chans pou l fè w malonèt. Mon ami nou pare? Mesye avan m ba nou metòd la pèmèt mwen di nou sa mesye, fanm renmen gason ki ka fè yo ri e fanm renmen gason tou ki toujou fè efò pou yo fri mon ami. M te fè yon videyo sou sa deja, 5 bagay yon gason sipoze genyen ki pou leve aparans li. Mon ami si w poko gad videyo sa m konseye w moute sou channel la epi al gade videyo sa mon ami. Ann pase ansanm avèk metòd la byen rapid mon ami. Ann ta pran egzanp ke ou parèt nan yon bar zanmi m e ou kwaze yon demwazèl. Premye bagay pou fè antanke alfa se fè moun ki nan bar yo resanti prezans ou. Fè tout moun nèt santi ke gen yon alfa la zanmi m. Ok mon ami, kounya la, lè w fin fè sa m di w lan la, make sure ke je fanm nan li tonbe nan je w just yon fason pou kapab fè l santi prezans ou. Kounya zanmi m, lè w fin fè sa la ou sipoze atake zanmi m. Premye bagay pou fè zanmi m, se avanse sou fanm nan mon ami an gentleman bro. Lè w fin rive sou fanm nan, fè l hey, salut. Ok mon ami, sa k fè m di w pou di l hey salut a, se just yon fason pou ka fè l prete atansyon ansanm avèk sa w pral di l yo. Siman mon ami lè w fin di sa l ap di salut. Epi lè l fin reponn ou zanmi m di l konsa, kote zanmi w lan? Note byen mon ami, lè w ap di l kote zanmi l lan, fon ti souri. Siman mon ami l ap di w ki zanmi, paske li pa rekonèt ou, li pa gen yon lyen damitye ansanm avè w pou ta rive konnen kiyès ki zanmi. Epi mon ami, reponn li konsa, di l konsa Gabriel. L ap di w konsa zanmi m pa wè kiyès non, reponn li konsa zanmi m. Fè humm. Fò m te mete zanj devan Gabriel la tou pou te wè kiyès. Lol. Sûrement mon ami, fanm sa ap tèlman ri nan bar sa zanmi m anfen. Pa bliye ke m te di w nan kòmansman videyo a depi w se yon gason ki gen kapasite pou fè yon fanm ri zanmi m kapab di w ou gen 50 pousan chans pou w pran nimewo fanm sa zanmi m pou w al lakay ou. Aprè ti fanm nan fin ri mon ami, pou n pwolonje konvèsasyon an, di ann serye, m ta renmen konn kijan w rele. Mon ami, san ezite fanm nan ap di w konsa, so, m rele Bèlin, e ou menm? Reponn li konsa zanmi m. Di konsa, m rele Papi. Mon ami, èske w wè travay ki fèt la zanmi m? Èske w wè travay ki fèt la? Imajine w zanmi m, fanm nan di w konsa li rele Bèlin, epi lè l mande w e ou menm ou di l konsa w rele Papi zanmi m. Imajine w pou l wè li poko menm fin vrèman zanmi ansanm avè w, epi pou l gentan wè l ap rele w Papi zanmi m. Sa funny anpil bro. Mwen menm m souvan di sa isit la, Enèji Alpha li pa vin jwe nan mond sediksyon an zanmi m se pi gwo mal ou te ka fè si w pase sou chanèl sa ou pa abòne zanmi m konnen w pap janm on bon flannè zanmi m. Mon ami si w te renmen teknik lan nan espas kòmantè a mon ami mete ti anpoul pou Enèji Alpha zanmi m epi abòne ansanm avèk chanèl la bro. Gade zanmi m, sou chanèl sa nou moutre w kijan pou vin yon vrè gentleman. Eps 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 Gade zanmi m, asire ke w pa pran priz. Sou Enèji Alpha, meyè fason pou pa pran priz zanmi m, se abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon, apre sa zanmi m, ou gentan fè pati lis alpha yo wi. Depi w gentan abòne zanmi m, ou pa nan pran priz ankò. Ou pa ka pran nan sipriz.